Leta ayisyen, bann chat, bann gang, bann vòlè. Mesye, kòman n ap santi nou? Gade la Repiblik Dominikèn. Mesye, sa pa Miami non. La Repiblik Dominikèn wi. Gade sa yon ti zòn ki rele Wonmbòch. Se mas pèp la ki rete la. Mas pèp la, e pa boujwa, e pa depite. Ou wè se te nan peyi nou. Se depite, se manman nou nou t ap mete la. Leta, moun k ap vòlè kòb peyi yo, se senatè, majistra. Se nou ki t ap rete la. Ou wè la, n ap jwenn ti jèn ayisyen ki rete isi a. N ap jwenn dominiken, mas pèp la, se la yo rete. E pa boujwa peyi a ki rete la. Ayiti, jan n ap gade li bèl la, e pou pèp la yo konstwi yo. Mesye, nou kraze peyi a. Poukisa se Sendomeng ki oblije fyète m lè m ap mache pou m ap filme, kòmsi m santi m ap viv? Poukisa peyi m pa ka konsa tou? Nou te gen lajan Petro Caribe a nan men nou. Sendomeng gen lajan Petro Caribe, men sa l fè, li fè bèl wout, li konstwi bèl apateman pou pèp li viv byen. Nou menm kòb Petro Caribe nou an, kisa nou fè avè l? Nou vòlè l, nou separe l, n al konstwi kay, achte bèl machin nan lòt kote. Se Leta ayisyen nan sa k ap pase nan peyi a, se nou. Se nou ki koz kraze peyi a. Ou konprann, pran kòb peyi a, al boule l lòt kote. Epi tou, nou pa kreye anyen pou jèn yo. Jèn yo vin tonbe nan move zafè. Antouka, Leta ayisyen, nou fè pèp la mal. La Sendomeng wi mesye. La Sendomeng, ann gade non. Nou konn vini nou wè, nou wè, bann sanwont, bann manje atè. Nou fè m rayi nou mesye. Franchman. Oh!